Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Jan nou ka wè li nan tit videyo a, nou pral pale de kontrasepsyon. Timoun, se nou ki pou kontwole pouvwa fè pitit nou an. Se pa ka yon fatalite ankò. Nou pa ka ap di si nou pa t konnen, nou pa t, nan sans nou pa ka ap di si nou te konnen oubyen nou pa t panse, nou pa t konnen. Of course ou te konnen. Premyèman, depi lè ou te antre nan fè bagay la, fò w te konnen ou ka ansent. Dezyèmman, depi lè se kapòt ou t ap itilize lè w ap fè bagay yo, fò w te konnen li ka chire, donk ou ka ansent. Twazyèmman, pa okipe whatever moun k ap vin di nou y ap voye deyò oubyen y ap siveye tèt yo. Radòt, radòt. Donk, se nou menm ki pou gen kontwòl sa, se nou menm ki pou kontwole sa. Brèf, tout sa se pou m di nou ke gwosès pa ka tonbe sou nou konsa konsa nenpòt ki jan ankò san se pa nou menm ki vle l oubyen ki deside l. Gen plizyè metòd planin nou ka itilize. Donk, se chèche enfòmasyon, jwenn sa ki bon pou nou an, epi itilize l. Menm nan ka ou se yon vyòl ou ta sibi, depi ou te gen yon metòd planin ou t ap itilize, li trè pwobab pou w pa tonbe ansent swit a vyòl sa. Donk, pou w pa soufri de pèn. Gen plizyè metòd planin ou ka itilize. Ok, gen abstinans, sa ke m konnen ki ekstrèmeman difisil, donk m pa pral di nou fè abstinans. Gen kapòt la, nou ka itilize li, m panse se li menm ki pi aksesib, donk nou ka itilize li, genyen ni pou fi, ni pou gason. E pa okipe okenn moun k ap vin di nou yo alèji a latèks. Se vre ou ka gen yon alèji a latèks, men gen lòt altènativ, gen lòt kapòt ki pa fèt avèk latèks. So, ou ka itilize l. E si toutfwa kòmsi nou gentan, kòman m ta ka di sa? Nou gentan ansanm, nou pral konsome ak la. Donk, nou gen dwa pa gen altènativ sa a kòmsi sou lamen. Nou ka deside pran chans. Men fò sur e sètèn, fò konnen davans ke nan deside pran chans lan, ou ka ansent. E si w pa vle ansent, fò sur e sètèn ke w nan bon jou. Si w pa sur ke w nan bon jou e ou pa vle ansent, il vaut mieux ke ou bay vag. Paske ou pa ka di w ap deside pran chans, apre sa, pou kè w ap sote. Hein? Pito ke w ap sote anvan, ok, ou deside, ou kite sa pase, epi apre, ou nòmal, ou konnen ou safe, ou pa ansent. Sinon, si w pa bay vag, ou ansent, pa di w pa t konnen, pa di w pa t panse. M konn tande gen moun k ap di, oh, peni yo twò gwo pou prezèvatif, yo pa ka jwenn prezèvatif. Really? Really? Pa okipe pyès moun k ap vin ban nou pawòl sa. Gen prezèvatif pou tout gwosè, pou tout longè peni. Ok? Sof si moun sa a ta gen yon peni oversize, sa ke m doute trè fò. Ok, donk pa okipe moun k ap vin ban nou bout pawòl. Gen konprime a. Gen 2 tip de konprime, m kwè gen youn ou ka pran chak jou, epi gen yon lòt ou ka, ki rele pilule du lendemain ke ou ka pran tousuit apre ou fin fè bagay la, epi jiska 3 jou apre. Chwazi metòd planin nou, fè kontrasepsyon pou ansent pa tonbe sou nou, san se pa nou ki vle l, san se pa nou ki deside l. Medam, kontwole pouvwa fè pitit nou. Brèf, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. M espere nou te enjoy li. E sur ce, m ap di nou, pa bliye abòne a chanèl la. Si w te renmen ti videyo a, pa bliye ba li yon like. E sitou, pataje li nan rezo yo pou fanmi an ka grandi chak jou pi plis. Brèf, sur ce, m ap di nou, bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.